Ah, e sak lekòl Lenoma wi. Oui, oui. Bonjour monsieur. Bonjour madame. Comment puis-je vous aider, s'il vous plaît? Wi, ou kapab. Mwen se sou Facebook, mwen jwenn lekòl Lenoma, kounye a m depase, m ta renmen m ta renmen. Oh, monsieur, bienvenue, vous êtes chez vous. Votre enfant sera chez lui. Allez, monsieur, rentrez, monsieur. D'accord, monsieur. Regardez, monsieur. Waouh! Oh! Qu'est-ce qui vous étonne comme ça, monsieur? Mwen sezi. Poukisa, monsieur? Premye fwa mwen yon lekòl gen tout bagay sa, kat jwèt. Mais monsieur, ou nan Le Normand Kindergarten, qui dirigé par monsieur Joël Adler Jean-Louis et madame Angelina Jean-Louis. Depi sou pale mwen tout pwofesè yo kalifye. Mwen se fransè. Oh! Waouh! Ou nan Le Normand Kindergarten, monsieur. Mwen deja mennen pitit mwen an. Mwen vle tout paran ta vin fè menm jan avè m, mennen pitit mwen lekòl Le Normand. Ah, se nan lekòl ou vini. Fòk ou vizite kote pitit ou pral chita, ki kote yo resevwa l pou ou. Paran, m ap di paran sa. Ou wè, depi ou mennen pitit ou lekòl, ou wè de kay ke ou wè klas yo, pa mete l. Fè menm jan avè Le Normand, men lekòl. Mèsi mesye pou konpliman sa ou ba nou an. Mèsi. Mèsi madam. Ann ale mesye, ann ale wè kote pitit ou a pral chita. Jwe nan tanba wi pipi! Oye oye! Est-ce qu'on est là? Alo Nòdwès ki te lantèn nan! Bonjour les enfants! Comment allez-vous les amours? Je vais bien, je vais bien, je vais bien. Vous voyez, monsieur, ça c'est la petite section. M kontan, timoun yo tou lè ka fransè. Premye fwa m nan lekòl, m ap pale ak tout timoun se fransè. Monsieur, vous êtes à Lenormand Kindergarten. Gade kòman tout timoun ap fè aktivite yo. Kole. Aurélie, kole. Chamaël, kole. Regardez les garçons, vous allez coller pour moi. Bonjour. Bonjour, monsieur. Ça va bien? Ça va bien, merci. Et toi? Waw, timoun yo wè, yo konn sa k rele fransè. Men mesye, peyi a gen de lang, li gen fransè, li gen kreyòl. Sela vle di gen de jou nou pale kreyòl, nou pa gen de jou tou nou pale fransè. Gen timoun, menm si yo nan filo, se kreyòl. Se vre mesye. Se pa tout lekòl ki fè sa n ap fè la. Ebyen, se depi a la baz wi nan Lenormand nou fè sa nou menm. Monsieur, je pense que vous êtes satisfait pour la visite? Mèsi anpil, Sandra. M rive jwenn mwen, paske mwen lekòl la an sekirite, m wè timoun yo sou plezi, timoun yo konn sa k rele fransè, nenpòt moun ki parèt, yo byen akeyi. Monsieur, on est obligé de le faire parce que le préau de l'école, ça appartient aux parents. Ça nous appartient pas. Ça appartient aux parents et aux enfants. On est obligé de faire visiter les parents à chaque fois qu'ils viennent ici pour une inscription ou bien pour une information. Eh bien, monsieur, si les parents ont besoin d'une bonne école, dis à eux de venir à 4 rue Maguana, prolongé, impasse Lenormand, Delmas 31. Wow, se nimewo telefòn. Ah bon, vous avez besoin d'un numéro de téléphone aussi? Ah bon, si vous voulez trouver n'importe qui à l'école, vous allez les trouver dans ces numéros-là. 22 27 27 50, 33 76 68 87. Vous avez bien compris, monsieur? Waw, mwen konprann, m gentan byen akeyi, m gentan byen aprann, paske m kwè nan edikasyon anpil, m ap vini, m ta vle tout lòt moun yo vin met pitit yo nan lekòl. Eh bien, monsieur, on vous attend l'année prochaine.